Misye di, kisa ou pral fè? M pral reyini Viv Ansanm a moun Plato Santral. M pral reyini Viv Ansanm a moun Nazon. M pral reyini Viv Ansanm a moun Dèlma. M pral reyini Viv Ansanm a nèg brigad yo. Epi pou n al mande André Michel, lè a rive. Ou te di m brigad, se fiti m li ye. Men jodi a pitit mwen pa ka al lekòl, lekòl pa ka ouvri. M pral reyini Viv Ansanm a nèg Lyankou yo. M pral reyini Viv Ansanm a nèg Kafou yo. M pral reyini Viv Ansanm a nèg Akayè yo. E mwen di l se fini. E si m pa fè l, vin la, depi m moute live, di m betiz. Se libète ou lanmò. Paske m pa pè pou mouri pou Ayiti. Paske se Ayiti ki te ban m nesans. Tande m se mwen k ap pale. Tande m se mwen k ap pale. Se libète ou lanmò. Paske m pa pè pou m mouri pou Ayiti. Se Ayiti ki te ban m nesans. E menm si m ta mouri pou Ayiti, pawòl mwen yo ap kontinye fè batay la. Menm si m ta mouri pou Ayiti, videyo m yo ap kontinye fè batay la. Ou pa ka pè, manman pa konn pè mouri pou pitit, pitit pa konn pè mouri pou manman. E Ayiti k ban m nesans, e Ayiti k fè m, m pa ka pè pran lanmò pou Ayiti. E mesye, fè m konfyans m ap desann, fè m konfyans m ap met pye m atè. Anpil nèg ka di se blòf. Anpil nèg ka di se blòf, anpil moun ka di se blòf. Anben, si w vle wè se blòf kounye a, leve defi a. Ke nèg Viv Ansanm yo, yo chak fon videyo, yo di pèp ayisyen, nou vle fè lapè. Pèp ayisyen, nou vle fè lapè. Epi w ap gade pou wè kote politisyen pral kaka sou yo. W ap gade pou wè kote boujwa pral kaka sou yo. W ap gade pou wè kote pèp ayisyen pral rele viv Ayiti. E nou te fè l deja. N ap fè l ankò e nou p ap kanpe. Misye di ki dat? Dat la depann de ki lè nèg Viv Ansanm yo met videyo a deyò. E otomatik, si nèg Viv Ansanm yo pa reponn, nèg yo pa vle fè lapè vre. Paske nèg yo toujou reponn lè Janmsotba voye yon mesaj ba yo. Senp kòm bonjou. Tande m byen. Senp kòm bonjou. Pèp ayisyen, èske nou dakò ke nèg yo toujou reponn? Misye di ou cho freo wap frèt wi, m pa gen pwoblèm pou m frèt se lanmò pou m pran pou Ayiti frè. M pa gen pwoblèm pou m frèt se lanmò pou m pran pou Ayiti, m konnen nou pwisan. Fè m konfyans m konnen nou pwisan. M konn nan kisa m foure tèt mwen an frè. Men se libète ou lanmò. Paske chak revolisyon k fèt, se yon moun ki pran devan. Si nou tout pè, si nou tout ap di wap frèt, si nou tout ap di yap tiye w, si nou tout ap di yap manje w, Ayiti pap janm libere. Tande m se mwen k ap pale. Si Desalin te panse jan w panse a la a, li pa t ap fè travay ke l fè a la a. Si ti jèn ki Nepal la la a, li te panse jan w panse a la a, Nepal pa t ap fè mirak sa l fè jodi a la a.